Youn nan kesyon moun yo poze anpil, ke e an prive oubyen anba chak videyo m yo, èske Kaprikòn avèk Sajitè ka ansanm nan lanmou? Malgre se de moun ki pa abòne avè m, men sa pa yon rezon pou m pa reponn ou kesyon lan nan videyo sa a. Kaprikòn avèk Sajitè èske yo ka ansanm nan lanmou? Repons lan se wi, men li pa fasil. Paske 2 siy sa yo pa menm ditou. Ebyen, ann al reponn kesyon sa a pou n al ba w rezon avèk agiman k fè mwen di ke wi, yo ka ansanm. Malgre m te yon ti kras ezite sou repons lan. Sajitè se moun ki renmen avanti, libète e pran lavi alejè. Kaprikòn, bò kote pa l, se moun ki serye, disipline, renmen planifye ak bati avni li. Sa vle di, yo ka pa konprann youn lòt. Sajitè ka panse Kaprikòn twò strik, Kaprikòn ka panse Sajitè pa ase serye. Men, lè yo fè efò pou yo konprann youn lòt, Sajitè kapab pote lajwa ak enèji, Kaprikòn ap pote stabilite ak direksyon. Lè yo mete tout sa yo ansanm, sa vin fè ke yo gen yon relasyon ki balanse. Se pa paske nou fèt anba siy owoskòp ki diferan ki fè nou pa ka ansanm nan lanmou. Pafwa, se diferans lan ki konn fè relasyon an vin pi fò. Daprè mwen menm, depi enèji nou sanble, relasyon an posib. Kounya, kesyon m pou ou, èske Sajitè ak Kaprikòn ka mache ansanm nan lanmou? M ap tann repons ou nan espas kòmantè la. E ou menm, si ou se Kaprikòn, ou gen relasyon avèk yon Sajitè oubyen yon Sajitè ou gen relasyon ak Kaprikòn, ba nou yon ti detay, wa di nou plis kòman sa ye. Pa bliye, like, abòne, pataje, yon fason pou n kapab rete konekte. Sonje isi a, ou lakay ou. Ouvè kò w nan espas kòmantè a, pataje videyo sa ak yon moun ou panse ki nan nesesite yon videyo konsa. Se toujou frè w, Didi Le Sage. N ap wè nan yon lòt videyo.